Sa k tonbe? Rad yo fè w byen, wi. M te di w m t ap chanje look ou. Wi. Ou sot fè moun yo tèlman pè lòt bò a. Voici ma Fadou. M parèt, m kanpe, m kouvri tèt mwen. De gad mwen bò kote m. Salut, se Katiana. Jodi a m retounen ankò avèk yon lòt videyo. Videyo jodi a se kote nou pral pale de òfelin. Avan menm videyo a kòmanse, n ap remèsye chak grenn moun an patikilye ki abòne avèk chanèl la, ki toujou like, ki toujou kite yon kòmantè pou nou e ki toujou pataje videyo nou yo. N ap remèsye ou menm ki pral fè sa kounya, n ap di w byenveni nan fanmi an. Pou mwen menm jiskaprezan feyton an ap byen mache, n ap ba ou Mix Prod 100%. Èske vwazin nan ki mechan oubyen se moun yo ki mechan? Mwen twouve vwazin nan mechan anpil anpil. Èske w ap toujou kontinye fè byen oubyen ou p ap kontinye fè byen? Ou menm ki ta renmen konnen sa m ap pale a, m ap envite w al abòne avèk chanèl Wilmix Prod la. Mwen pral kite w enjoy yon ti bout videyo, n ap tounen. Moun yo mechan anpil. E konn sa k pase? Fanmi ap peye m sa grenn pa grenn. A chak minit ki pase, a chak segonn ki pase, ou sipoze antre sa anndan kràn tèt ou. Yo manje kouraj ou, yo pase w nan rizib. M gon lis. Mesye François an premye. Al abòne avèk chanèl Wilmix Prod la pou nou ka gade tout epizòd la babay. M pa bezwen ankò. M ap jis itilize w pou detwi w e w ap detwi pwòp tèt ou. Mwen espere nou enjoy ti bout videyo sa.